kè nou. Tande, tande. Tout moun ka wè jodi a klè, gon mesaj n ap voye bay kominote entènasyonal la ki kon jan l ap trete Ayiti. Pa rapò a dènye deklarasyon Gutiérrez fè konnen ke moun ki nan lari yo k ap manifeste ki mande bon kondisyon lavi yo se bandi yo ye. Ebyen m di Gutiérrez sa, jodi a la e pa bandi ki nan lari a, se moun ki anvi viv. Nou mande bon kondisyon lavi, nou anvi viv. Nou soti nou pran lari a, nou di konsa men kijan nou vle viv. Epi aprè n fin soti, Gutiérrez fè konnen se yon ekip bandi ki te nan lari a. Alò mwen m se bandi, moun sa yo se bandi? Moun k ap mande bon kondisyon lavi sa yo se bandi yo ye? Alò nou ka konprann ki jwèt kominote entènasyonal la ap jwe. Mesye, fò nou klè avèk tèt nou. Depi se kote gen richès, depi se kote gen min ki ka eksplwate, toujou gen enstabilite politik. Enstabilite yo, se pa mwen malere k kreye yo non. E pa moun sa yo la ki nan manif k ap mande bon kondisyon lavi k kreye yo non. Se kominote entènasyonal la k kreye yo wi. Dènyèman m te di sa, kriz sa la, l afekte tout moun k ap viv nan 27 705 kilomèt kare a. Sof anbasad amerikèn, kriz la pa afekte. Sa di, moun ki ap viv nan anbasad amerikèn nan yo trè byen. Sa di, anbasad amerikèn nan tounen yon peyi anndan peyi a. Jodi a la, anpil medya pa vin kouvri manif sa la paske yo wè drapo Larisi ladan l non. Si n ap viv ann Amerik la, la mesye, m ka imajine kilè l ye, l prèske midi, gen moun ki poko manje non. Lè Gutiérrez di se bandi ki vin nan aktivite sa yo, kisa l vle di? Ò, dènye fwa nèg yo ap pale, yo di konsa ke gon fason pou yo avanse, yo pa ka sibvansyone gaz la, yo ka sibvansyone fanmi. N ap mande Gutiérrez kisa l vle di. Lè w di konsa ke sibvansyone gaz la, l enposib, men w ka sibvansyone fanmi. Kijan w ka sibvansyone fanmi? Kidonk nèg yo pran peyi a tankou se yon ti jwèt, tankou se yon ti blag, yo ka vin fè nenpòt sa yo vle anndan peyi a. Mesye, fò di, gen de jèn ki kanpe nan peyi a ki di mesye, jan l ap mennen peyi a, l pa bon. Ou konn youn nan bagay ki pral debouche a tout sa yo, se ke yo jwenn yon gwoup ayisyen ki prè pou fè tchoul yo. Yon gwoup ayisyen ki prè pou fè tchoul kominote entènasyonal la. Sa vle di, retire Ariel, yon gwoup nèg ki prè pou fè tchoul Ari, pou fè tchoul kominote entènasyonal la menm jan avèk Ariel. Sa vle di, batay nou al pi lwen ke Ariel kite pouvwa, se pa la. Li pi lwen toujou. Sa vle di, lè m di pi lwen toujou, e pa sèlman Ariel. Gon ekip tchoul ki pase aprè Ariel, ki prè pou rantre anndan palè nasyonal, pou chita, pou yo fè djòb kominote entènasyonal la. Nou menm kisa n ap mande kominote entènasyonal la, pa antre nan koze ki regade, rantre nan koze ki regade w. Sa vle di wè nou menm la, nou bezwen granmoun tèt nou. Se pa kominote entènasyonal ki ba nou endepandans, mesye. Jodi a la nou anvi viv alèz lakay nou. Nenpòt nèg ki fè eksperyans ou deplase w al lòt kote la, ou pa janm ka alèz lòt kote non. Isit la w ap alèz wi mesye. Nou klè avèk tèt nou, se pa lòt kote ou ka alèz non. Kidonk n ap mande pou kominote entènasyonal la pran men l. Gen de koze pa antre nan yo. Regle zafè nou lòt kote. E pa gè k gen isi a. Apa kote gen gè yo, apa ameriken yo la, apa Ikrèn yo toupatou y ap bay, y ap sibvansyone, y ap bay sipò pa yo. Kon fè nou menm k ap batay an Ayiti a pa janm jwenn sibvansyon. Okontrè se koupe y ap koupe yo. Lè y ap peye pou zam nenpòt lòt peyi la, Larisi la, avèk Ikrèn la, apa y ap sipòte Ikrèn la. Lè y ap sipòte Ikrèn, yo pa fè l an kachèt, e pa anba tab yo fè l non. Yo di men konbyen zam, men konbyen kòb y ap sipòte yo. Nou menm k ap batay, nou di men kijan n vle viv. Yo p ap sibvansyone nou, yo p ap ban nou okenn sipò. Okontrè, n ap di kominote entènasyonal la, pran distans li. Batay sa twò piti pou li. Pran distans li. Pa vin rantre, pa voye okenn ti anbasadè vin fè vye deklarasyon, nenpòt ti deklarasyon wòwòt tankou jan gon ekip ti anbasadè, m te ka di yon ekip blan dan kanni, ki pa konn anyen nan anyen. Epi se sou peyi sa yo vle konprann yo ka vin enpoze yo. Non mesye, bagay sa fòk li sispann. Ou wè jodi a la nou pral pran lari a la. Mesaj la voye klè, nou di Gutiérrez moun ki nan lari. On moun mesye, on moun ki grangou, k ap mande manje, ki soti k mande manje, nou rele moun sa se bandi. Mwen ki poko manje, m soti, m leve menm, m di m bezwen manje, m manje, epi Gutiérrez di se bandi m ye. Gutiérrez konnen byen lakay li lè yon moun poko manje kisa l ka fè wi. Li ka fè dega pou konbyen milya de dola wi. Li konnen byen lè moun grangou kisa yo ka fè wi. Oh nou menm nou pa fè zak, nou pa kraze, nou pa brize non. Soti n soti n di n bezwen viv. Nou bezwen manje pou n manje. Nou pa vle sistèm sa ankò. Egzakteman. Alò nou pral soti la, nou pa bezwen konnen si gen bann ou pa. Epi fò n voye yon mesaj tou. Fò n voye yon mesaj. Lapolis la, se n te ka di, se n te ka di, tchoul, tchoul sistèm nan. Gon mesaj n ap voye bay lapolis la. Mesye, jodi a m pa konn si n konprann sa. Jodi a la, on ekip polisye, biznis manman l ka pran dife la, li pa vin, li pa vin, li pa vin, li pa vin tire sou moun yo k ap ba l dife a non. Men jodi a la, si biznis on boujwa ap boule, premye nèg k ap desann la se lapolis. Bon, pa m gen chans ba l dife menm. Lè di l ap gentan la, 24 sou 24, l ap rete la devan biznis la. Sa vle di, polis la pran nesans nan objektif, nan objektif pou pwoteje moun k ap toupizi nou yo. Nou anvi konn ki moun ki lènmi nou yo? Gade kote lapolis kanpe lè manif yo ap pase. Nou wè monchè, sa k pa wè. N ap wè ki kote yo kanpe. Devan bank yo kanpe. Devan patwon yo, se la yo kanpe. On polisye ka gen pwòp biznis li. Li pa kanpe devan l pou evite dechoukaj non. Men lè se biznis patwon l, l ap kanpe devan l. E si kòb patwon pral peye la, pa ka fè biznis sa vre. Sa di, yo pran lapolis la, yo zonbifye tout moun ki ladan l, e sa k fè yo soti nan katye popilè yo, e yo menm ankò k ap tire sou nou. Kijan w ka konprann yon nèg kanpe la nan yon manif l ap tire sou mwen, epi l ap pral rantre nan katye m nan, l ap pral vin dòmi a madanm li a pitit li? Sa di li pa konnen mwen avè l ta vin nan mizè a menm jan. L ap di se peye yo peye m pou m soti m al manifeste mande bon kondisyon lavi. Li menm èske se pa yo peye yo peye l tou Lapolis k ap tire sou nou la. Pou tire sou nou. Lapolis k ap tire sou nou la. Lapolis. Jodi a la, manif la pa gen pakou. Paske sa gen plizyè branch ladan l. Gen bann ou pa nou pa bezwen konnen enèji a n ap pral degaje l. N ap soti, n ap bat bravo, n ap bat men nou, n ap pran lari a e n ap fè tout pakou ki genyen nèt. Lapolis k ap tire.